Fanatik mwen yo, kòman nou ye la? Kòman nou ye? E sa k ap fèt? Kòman jounen an menm li menm li ye ansanm avèk nou la? Deja la nou konnen e nou back la, nou back la nan lòt videyo la e pou tiraj aswè yo la. Pa bliye jodi an la ki se samdi e 22 mas 2025 e deja e tiraj maten yo la e nou gentan pase la avèk yon grenn lo ki se twazyèm lo. Byen ke nou menm nou pa janm satisfè de twazyèm lo bòlèt, men kanmenm e si ou menm ou te gade videyo maten yo, se si ke ou menm ou gen yon ti bagay nan pòch ou kanmenm. E deja la, e nou prezan la, e nou pral prezante w, enben, karaktè nou menm nou genyen ki prezan ansanm avèk nou la pou tiraj aswè a la. E deja n ap mande w pou rete sou videyo a la jiska lafen, enben, pou ou menm kapab tande e enfòmasyon ke nou menm nou pral pataje avè w nan videyo a la. Donk, si se premye fwa ou menm w ap fè konesans avèk platfòm nou yo, ki se YouTube, Facebook epi TikTok, zanmi m, enben, n ap mande w pou sèlman aktive klòch notifikasyon w, konsa ou p ap janm rive rate youn nan videyo nou yo ankò. E sitou lè nou ap pataje rezilta bòlèt la an dirèk, depi ou aktive klòch notifikasyon kèlkeswa e sou aplikasyon an ki se Facebook, YouTube, TikTok, depi ou abòne avèk paj yo, zanmi m, enben, ou p ap janm rive rate youn nan videyo nou yo ankò. Ok? Donk, ou menm ki poko vin sede plas pou w nan VIP an, zanmi m, n ap mande w pou fè sa kounya la, nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an, ki se +1 809 994 06 97, zanmi m. Donk, se nan nimewo sa ou kapab kontakte nou si toutfwa ou menm ou bezwen enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Deja, zanmi m, e pou ou menm ki fèk tonbe sou videyo nou yo, ok? Kòman ou kapab rete an kontak ansanm avèk nou? W ap jis abòne. Si se sou Facebook, w ap peze ti klòch notifikasyon, w ap retire l sou pèsonalize. W ap mete l sou tout. Epi konsa, a chak fwa nou menm nou lage yon videyo sou chanèl la, enben YouTube li menm, l ap voye yon notifikasyon ba ou sou telefòn ou, kote w ap ka vin pran boul pa w, w ap ka vin pran maryaj pa w, loto 3 chif pa w sou chanèl la. Ok? Donk, lè w fin pran boul pa w, kisa w ap fè? Travay la poko fini. Ou gen pou jis kite yon pous jèm sou videyo a. Epi, w ap kòmante videyo a nan espas kòmantè, w ap jis di nou nan ki peyi, nan ki vil ou menm w ap sipòte nou. W ap swiv videyo nou yo, ok? Epi apre sa, pou fè travay la rive pi lwen, ou gen pou sèlman pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, enben, ou konnen ki konn jwe, pou li menm tou kapab vin benefisye de avantaj sa nou menm nou bay nan Boul Cho Top 45 TV, kote nou sakrifye tan nou pou nou satisfè tout fanatik nou yo. Deja, si se sou Facebook ou ye, se menm travay la. Ou gen pou sèlman abòne avèk paj la, zanmi m. W ap kite yon jèm sou videyo a, w ap kòmante l. Nan espas kòmantè, w ap di nou depi ki kote w ap enjoy videyo nou yo, epi w ap pataje l avèk yon frè w ou konnen ki konn jwe, ok? Pou li menm tou ka vin fete bingo ansanm avèk nou. Sou TikTok, se menm koze a. Ou gen pou abòne avèk paj lan, w ap kite yon like sou videyo a, w ap kòmante l, epi w ap jis pataje l, epi ou mete videyo a nan favori pou kapab toujou jwenn videyo sa lè ke ou menm ou gen bezwen l. Ok? Donk, se travay sa ou menm ou kapab fè, si sèlman ou vle sipòte nou lè ke ou tonbe sou videyo nou yo kòm premye fwa. Ok? Deja, n ap mande fanatik nou yo al abòne avèk paj YouTube nou an pou n ka fè l rive 1 K, paske nou bezwen paj la rive avèk 1 K pou nou menm nou ka elaji pèfòmans Boul Cho Top 45 TV. Deja, Facebook lan li menm, li an gran pa, e fanatik yo, m ap di nou yon gran mèsi avèk nou menm ki toujou prezan nan live yo, e ki toujou pataje, e nou menm tou ki toujou prezan sou videyo yo. Ok, nou toujou reyaji sou videyo yo. Nòmalman, pou tiraj aswè a la, zanmi m, nou gen sèlman 4 boul ki prezan avèk nou sou tablo a la. Epi nou gen sèlman 4 grenn maryaj, nou gen 4 loto 3 chif tou. Donk, deja nou konnen, si ou menm ou se yon fanatik ki fidèl, w ap konnen pwent loto tiraj maten yo, enben, nou toujou konsève yo pou sa aswè yo. Ok? Donk, zanmi m, se pou rezon fè nou toujou mande w pou rete sou videyo a la, pou pa avanse l, enben, pou pa rate enfòmasyon nou yo. E nou menm, nou fè pase nan videyo sa. Deja, e jan m di an, nou pral prezante w, enben, karaktè nou menm nou genyen ki prezan avèk nou la sou tablo a la. Ok? Nou gen premye boul nou la pou tiraj aswè a la ki se 20. Ok? Epi nou gen 69 ki se dezyèm boul nou. Pou twazyèm boul nou ki se 49, epi pou nou fini, nou gen 67. Donk, raple m te di nou gen sèlman 4 maryaj, zanmi m. Nou gen premye maryaj nou ki se 49 pa 74, nou gen 45 pa 20, nou gen twazyèm maryaj nou ki se 20 pa 69, pou nou fini, nou gen 46 pa 20. Ok? Donk, raple m te di nou gen sèlman 4 loto 3 chif. Nou gen premye loto 3 chif nou ki se 101, nou gen 503, nou gen 967, pou nou fini, nou gen 446, zanmi m. Ok? Donk, pwent loto tiraj maten yo, nou konnen se te 6 avèk 4. Epi, donk, se la menm nou rive mete yon fen avèk pwobabilite nou menm nou te genyen prezan pou tou lè 3 tiraj aswè a la. Ok, jodi a nou konnen ki se wikenn, jodi a ki se samdi e 22 mas 2025 lan. Ok? Donk, mezanmi, se la e pwobableman nou rive mete yon fen avèk karaktè nou menm nou te genyen prezan. Donk deja nou menm n ap mande w travay pa w la se la l kòmanse kote nou konte sou ou, sipò ou menm ki pral like videyo sa, ki pral kòmante l, k ap kite di nou nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap enjoy videyo nou yo, pou fè nou wè nan ki dimansyon travay nou an menm li rive, nan ki nivo, nan ki blòk, nan ki kote travay nou an li menm l ap pèse, ok. Epi sonje lè w fin fè sa, ou gen pou sèlman pataje videyo avèk yon zanmi, yon fanmi ou konnen ki konn jwe, pou li menm tou kapab vin benefisye avantaj sa, pou l vin benefisye piyay sa nou menm n ap bay nan Boul Cho 3 4 5 8 kote inisyativ nou se fè kè tout fanatik nou yo kontan. Ok, deja la pou aswè a la, n ap pral gade enben kisa bòyòt la li menm l ap pote, ok. Wi, ou menm tou ki poko antre nan VIP a, se menm konseye w kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran pou ou menm kapab vin pran plas pa w nan VIP a. Ok? Donk mezanmi, e se la menm nou rive mete yon fen avèk videyo a. Ok? Rete fidèl avèk platfòm nou yo. Epi, mezanmi, m ap mande nou al abòne avèk chanèl YouTube la. Fè chanèl la rive avèk yon ka. Ok? Donk, n ap kwaze pou rezilta pita. Tchaw!